Ban m rele w ankò, ban m rele w ankò. Toma! Hey, la madame! Yeah, sorry, oh yeah, m gade li pa gen rad sou li. Sorry, man. Ou antrave. Sa gen? Mama anba. Ki mama? Mama, mama, mama! Yo. Ou kite l antre? Kijan si m kite l antre a? Moun nan wè machin. Ou te deja di m pa la. Toma, m pa ka di l ou pa la. Moun nan wè machin anba. Moun nan pa egare, men. Men l ap frape la. Ok, Toma gen lwa. Kisa? M pa ba w depi maten. M gen lwa. Depi maten m pa ba w. Lwa monte. E fanm ou gen an? It's okay, m ap jere, m ap jere, m ap jere. Wi. Se frè m ap jere bagay. Mèt al ouvè l. Èske mèt al ouvè l? Yes, yeah. Who's this? Oh, mama. Antre non. Wi, wi. Kòman w ye la? Anfòm, wi. Kòman w ye? Li la, wi, men bagay yo pa fin twò bon, non. Kòman sa? Bon, gen ti pwoblèm nan kay la la, paske. Ki pwoblèm ki gen la menm? Depi talè a m wè Toma wè, bon, men jan w wè li a e konsa m wè l ye depi talè a. Sa l gen la? Sa l gen la? Bon, jan m wè l ye la, m kwè li plis sanble bagay lwa, paske w konnen, E ayisyen nou ye depi w wè mouchwa sou kou l konsa se atitid lwa. Bon mwen m pat janm konn si Toma te konsa non Sifrael. Non e pa konn. Ey fout danje pou Brezil. Woy! Ey ey! Oh Toma men nou e nan doktè pou n te mennen l. Ki bagay mennen kay doktè sa? Pwoblèm mistik li genyen. Se lwa. Bon men tenten. Toma! Lwa k sou li a genlè son lwa ogou anhan e m toujou tande yap di ogou renmen fi genlè yo te kenbe lwa a nan fanm moun yo paka tiyel yo dejwel nou wè jan lap bay prèt atè a tankou yon moun fou medam m kòmanse pè wi si nou pè tou nou mèt al lakay nou ey atansyon mezanmi oh. Bon. Men, papa, fò w pale avè nou tou. Medam yo ta renmen konnen ak ki lwa yo annafè la. Gason, pran yon kleren blanch. Kleren blanch? Bon kleren blanch! Wi, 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 men ou pa ta. M gen boutèy sa la. M pa konn si w ap jis bwè l konsa, papa. Pran, pran yon gode pou mwen. Men ki moun sa Sifrael? Bon, demwazèl sa, li plis sanble fanm Toma. Ey, silans! Natirèlman, se pa fanm Toma non, se yon moun ki genlè te vin fon travay. Pa vre la madanm, ou te vin fon travay la tou? E men chemiz sa, chemiz. Ou pale twòp! Fèmen djòl ou la! Ey, ey, ey! Ya, ou sipoze fèmen bèk ou, lè w ap pale. Papa, men si w gode mayo ou ta sipoze jwenn. Ok, e vè sa? Kòman bagay konsa non? Papa. Men se kiyès ki la silvouplè? Paske nòmalman depi talè a m wè w parèt. Papa gede, de gede bo, oh my God, Shoshana Cheto ba bo bata. Latibonito, yo voye chèche mwen, yo di Toma pa la. Oh oh. Ooh. Sifrael, depi kilè? Men ou konnen ou ka abitye avèl. M pa t konnen l te, m pa konn sa non mwen menm. Depi lè m byen avèl m pa t janm. Bèl fanm pran kou. Pran kou! Those who have a business or want to start a business, then start thinking about Web Lakay. Web Lakay is a Haitian business that's offering all technology services, digital marketing, buy domain name, web design, web hosting, drop shipping, graphic design, SEO, ad, local listing, mobile app services also help you sell online with no inventory needed and much more. Web Lakay is there to help all businesses succeed and grow with the latest technology marketing tips. Contact us today at 1-833-525-2987 to get a website design for only $99 with a free domain name and 3 free emails. Guarantee or visit our website at www.weblakay.com. Gason. Eh, fò m travay pou ou, wi. Wi. Ou twò, ou fèb, fò w djanm. Wi, fò m djanm, fò m djanm. Gason. Yeah, ou konnen e ou k ka travay. Nenpòt lè w a travay. Bwè bannann! Medam yo malad. Yo gen pwoblèm. Bwè sa! Pran chèz mwen. Ok. Men w poko di. Ok, afè pa nou. Men w poko di kiyès ki la tou. Nou ta renmen konnen pou lè Toma mande antanke mèt kay pou nou ka di l kiyès. Mwen, mwen granmoun isit la, pa poze m kesyon. Lè pou m konn fè w konnen kiyès ki la, m ap fè w konnen. Ok. Bèl fanm. Bon. M pral pale avè w. Ok. Bò kot bò men. Non! M soti lwen ti, ou ka manyen m la epi w pran dife. Genlè lwa prale wi, nou se chans sa w ka gen. Hey! Ou menm. Bèl fanm ou la. Tande non. Ou gon giyon, ou gon madichon, ou gon malfektè, vèditè ki fon bagay nan mouda w. Toti. Mi ta ma mo, o pa ka pi na, yo o ka pa ici, wo, ta pa ya pa. Li vle fè w konnen ke ou gon pwoblèm nan vant. Manmèl vant ou ap desann anba. Prèske fon sèl avèk bastengalo e ki pase pran kolòn vètebral ou, epi tou kwomozòn ou. Alò, s on bagay ki purman. Mistik e alafwa medikal. Mwen menm m pa tèlman fò nan bagay sa, men kòm se sa m tande l di, m repete aprè. E se pi ke nan ba ou pa iki eto pou ke sa sa hwa ta pa mi ke eto osho. E li di ankò tou ou jalouz twòp. E sispann fè tchoul nan chèche nèg pou Venita. Sispann fè jalouzi pou Toma. Paske w pa gen enterè pou panse w ka gen Toma pou kò w. E sè nan mòta, e tchè bo boutèy yo choumo la klata bo men Toma chichi mòta. On konpliman l fè m la wi, li di l renmen jan m ye a, tankou l wè m pa jalou, m viv byen. So nou menm, nou de a, mete jalouzi de kote. Ma pou ala wè ye ke mo to sha la wo mo yi da. To shi ja bon bon ke mwen me ke sa wo po ne mi cha cha wo sho. Ou menm, li di w ke ou gen pwoblèm vitamin, se sa fè cheve w kanpe debou konsa. Ou konprann sa m di w la, ou bezwen vitamin C. E se bon ta yi ta mo bo cho. Li di pou eta cheve w ye a, C a p ap sifi. Fò w ta gen tout vitamin yo nèt ki se C, H, E, V, E, U, X. Ici ta kopum ito ito bo mi ta ta ho ho la. Li di w kite bouzen. Oh! Mi ya to e pe pa ke cho bouzen ni ma ta pa lo cho. Ya, si w pa kite bouzen, l ap koupe ti sa Bondye ba ou a, ou konprann ki se egzakteman, natirèlman, ou konnen ki sa l ye. Ou menm! Avèk bèl fanm sa a, fò nou met tèt nou ansanm pou nou jere chwal la Toma. Paske ou wè, ou wè Toma, se yon nèg, li gen ti pwoblèm pa l tou, men ou wè nou de a, fò nou met tèt nou ansanm pou nou jere Toma. Ranje kò l. Men sa li menm li ye pou Toma? Madanm! Shut up! Yon granmoun bab blanch. Ou gon pye bazilik dèyè lakay ou a. Ebyen, li plante yon vye boutèy. E fini li bezwen fini avèk Toma wi. Nèg ou di w renmen. Ebyen, si w pa retire boutèy sa la, jodi a, tout bagay ap fini pou Toma wi. Ah mama, jan l pale a fò w ale vit wi paske si w pa al retire boutèy sa, w ap pèdi Toma. Fanm ou toujou la toujou, ale! Men, se fwa m prale tande, m ap fè w konnen, m ale, m ale, m ale. Ou mèt lòk li, lòk pòt la mwen, lòk, ok, m ap vin fè sa, m ap fè sa. Pèdi tè. Hey there, folks! As the CEO of Weblakay.com, I've got some exciting news for you. If you're looking to save some serious cash on your website or domain name, then it's time to say goodbye to GoDaddy and Wix. Those guys are just out to grab your hard-earned money. Instead, why not give us a shot? When you purchase a domain name from Weblakay.com, we'll throw in not one, not two, but three free professional emails. And that's just the beginning. With our top-notch Weblakay Basic hosting plan, you'll get a whopping 100 free professional emails, a slick website builder, unlimited domain name purchases, free SSL, and our user-friendly Weblakay builder. It's a breeze to use, trust me. You'll have all the tools you need to create your own logo, stunning slide banners, eye-catching videos, and unlimited pages for your business website. The possibilities are endless, my friends. So, what's holding you back? Make the switch now, and we'll even throw in a free DIY website. Oh, and don't forget to follow us and subscribe. We've got a ton of videos coming your way, showing you just how easy it is to create your website for free. Head on over to weblakay.com and let's get started. Ni anwo ni anba. Misyon akonpli wi la. M pa konnen si lwa toujou la. Ki bagay de lwa ap pale la Simone? So se manti ou tap bay la Toma? Wi paske manmzèl li menm son fanm ki gen menm 5 papa pitit m t avèl chak kou m kite avèl e sal fè wi lèm gon lòt nouvo fanm. Mama gen 5 papa pitit la. Oh wi! Toma ou wè sa, m te ede w nan lwa sa m pap ede w la. Oh si frèl ou konnen byen mama gen menm. Non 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 m te ede w nan lwa m pap ede w nan sa. Mezanmi degaje nou. Epi w rele m bouzen. Mwen menm? Epa sifwayèl ki rele w bouzen. Sifwayèl vini vini. Ou ladann tou. Nou rele m bouzen. Epa nou, li menm. Mwen menm? Wi. Se lwa k t ap pale m t ap tradui. Ok, an gwo, èske w bouzen tout bon? Non m pa bouzen. Pa t gen lwa tout bon, ou pa bouzen, tout bagay te fake.